PAM TV. Bonjou, bonswa avèk tout super abòne PAM TV yo. Ebyen, aktyalite nou jodi a se konsènan Mechans-T. Wi, nou pral pale de Mechans-T jodi a menm, de viza Mechans-T e ki tout sa atis la li menm fè pou l kapab rive nan nivo sa. Jan nou konnen l deja, pou ane 2021 an, Mechans-T kite anpwent li nan rap kreyòl, pou byen di nan etchemay la, paske li anglobe tout tandans yo nèt. Mechans-T fè anviwon 13 pou pi piti mizik pou ane 2020 an rive 2021. Nan 13 mizik sa yo, gen mizik kote ke li soti avèk plizyè atis. Mechans-T, nan tout konpilasyon moun k ap bay rappeur de l'année, Mechans-T prèske genyen tout. Se yon bagay ekstraòdinè. E nan 13 mizik ke m di nou ke Mechans-T fè pou ane 2021 an, li prèske gen 60 a 70 pousan hit ladan yo. Sa vle di se de mizik ki mennen. Lè w ap pran L ap fè 100, lè w ap pran pil lòt hit ke l fè ankò. Donk, se yon bagay ki toutafè nòmal pou Mechans-T nome kòm rappeur de l'année. E se yonn nan nèg ke yo te oze mete anfas Wendyy lè Wendyy t ap tounen avèk fòs la la. Donk, viza Mechans-T a, nou konnen ke gen anpil Ayisyen ki toujou ap di viza pa yon big deal, poukisa tout pale anpil sa yo. Wi, se yon gwo koze viza ye. Viza ka pa yon big deal pou atis la tou konnen ke l tou rive, men viza se yon gwo koze li ye paske se nan peyi orijin hip-hop, rap ou pral pèfòme menm. Ann imajine w, gade yanmi Mechans-T annik jwenn viza la, jan w ap gade l nan ekran la, li gentan jwenn plis ke 2 a 3 pwogram kote ke l pral pèfòme ladan l. Donk, nou ka konprann ke viza pa yon gwo koze, pa yon big deal, men li enpòtan pou nenpòt atis ki ap evolye ann Ayiti aktyèlman la. Paske nou gen yon gran, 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 gran dyaspora Etazini e nou gen yon gran fanbase tou Etazini. Mèsi a ou menm ki t ap gade videyo sa, n ap di w kòmante, pataje, abòne chanèl la. Tchaw.